Atis, nigga. W ap sipòte. Yo, sa m di la menm? An nan lekòl jodi a, m deja pa konn leson m deja. Men m p ap ka pale. Ebyen, esplike non mwen. N ap tou boule jou a. Ebyen, ann fè yon bon vye lari mesye. Yo menm m p ap ka boule jou a non men. Toujou bagay sou lekòl. Ba, avanse frè m, si lekòl te bon menm. Ti Malis pa ta fin lekòl l al vann bè. E sa m di non. Bagay serye mesye, m p ap ka boule jou a vre non. Ba, toujou bagay lekòl. Nou wè sa k pase la. Ann pran tout bagay yo pou nou met nan valiz la pou m al lekòl. Devine kisa m pran? Kisa? Sa li la? M pran kapòt wi mesye. Oh. Ebyen nan kay ou ta prale? Yo men sa w te gen kèk ti bouzen avè w. Sa k gen menm, nou wè lòt nèg yo nan baz menm non. Yo gen la al lekòl. Sa w toujou sou lekòl yo menm. An gade, m ap chache yo lekòl la, e la yo vin. N ap boule jou a mesye. Oh, lekòl papa. Mwen se bon pou alèz tande papa. Alèz kò non zanmi pa m. Estwit li ye jodi a frè m. Li ye papa, e bagay lekòl sa k genyen. Son nan va lekòl? Ah, m pa wè misye non, m ap chache l, m pa ka wè l non. Ah. Depi l pa wè nou nan klas la, l ap rive sou nou kanmenm. Ah, se sa l ye. Depi nou konn ti baz sa. Li poko konnen l non. Yo konnen l non. Yo gen pou wè zonzon l ap fè la avèk ti medam wi frè m di wè l poko parèt. Wè mesye, wè lekòl sa. Sitou pou mèt la, m vin vini m sou fè resitasyon. M rayi misye anpil men. Mwen menm m deja pa ka etidye deja. Ah mesye, mèt la bon pou nou wi mesye, men lè mèt la fè ti resitasyon la, e memwa nou l ap evalye mesye. Se pa paske nan baz nou ye l fò ale, ou toujou montre timoun serye ou sou lekòl. Chak lè l vini mwen menm m ap deyò. Mwen menm. Ah mesye, nou pa dwe konsa mesye, fò n swiv kou mèt la mesye. Ki bagay swiv kou sa menm? Gade w kaka mesye. Byen menm bèl blòdè. Resitasyon mwen mèt la fè la, wa pa m sou leson mèt la, wa pa. Ou wè m pa prale. Direktè a ba w? Kote? Pase sou li, monchè, nan pa. Ah, on kòkòb. E gwo bolo. Je nan baryè, pa misye. Misye genlè ta al bwè dlo. Sa on je pete klere li. Ki sa ye menm? M pa antre menm, street li ye jodi a. Alèz monchè. Ki pwofesè ki gen nan sal la la? Ki pwofesè anglè a ye menm? Tande misye. Se toujou sou fè resitasyon li menm. E demwazèl Malo silvouplè. Yo voye nou lekòl nou vin fè yo gade youn pa vo lòt la. Timoun 2000. E nou menm sa, e ka fout diri 3 etaj la. Pa mal okipe w. Foli li la. Gade li. Mesye, an palan bay sa va. Yo, ou konn papa t mèt te mouri anba? Shit! Avè m al nan antèman sa, m tèlman rèd, men mò a leve pou l felisite m. Serye menn? Oh oh! Ou pat bay misye la menm menn? Ah, m pat gen tan pou m te fè sa. Wè baz, m pa etone non frè m. Wè frè m, sa w konnen k rive m menm. Pandan m ap desann anba frè m. Nan, pandan m ap fè koub lan. Oh oh! Machin nan sot anwo a tout kous. Frè m, e gade m gade m, machin nan pase pran m. Li voye m lòt bò. Devine sa k rive m. Ou pa mouri? Oh! Plòt! Bon la toujou. Nan mòg mwen ye la wi frè m. Oh! Oh! Tete mesye. Mesye! Depi w di m ba. M konn kondwi moto kounya wi. Oh, oh chofè a, gen menm chofè a. Oh, nou ap fè skit nèt. Nèt nèt mwen. Maten an. Ki moto w gen nan men w la? On TVS. Maten an pandan m ap kondwi. Yo m ap file. M te sou dezyèm. Mwen te twazyèm, fap! Moto a kòmanse ap kouri, l ap kouri. Mwen te katriyèm, fap! Sa t konnen t rive? Kawoutchou dèyè a double devan wi. Rete. Oh mesye pa mal. Mwen bon di nou si m te fè aksidan.